Nou konnen depi nou tande mizik sa a, se Master Claude ki antre lakay nou. Donk, emisyon Expo Jeune pote ribrik anglè pou nou avèk Master Claude. Good morning, Master Claude. Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fanatik Radyo Tele Karamèl, se toujou yon plezi pou mwen pou m la avèk nou nan ribrik leson anglè sa a. Pa bliye abone avèk chanèl sa a, like, pataje l, envite zanmi w gade emisyon sa a sou YouTube, fè yo pataje l. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete an kontak avèk tout sa n ap fè, tout sa k ap pase sou paj sa a. Non m se Master Claude Radyo a. Radyo a se Radyo Tele Karamèl. Salitasyon a Gino Emma, AGNG, Dascovia, Alcide, Lovey Benson, kameraman. Lesson 2, Leson 2. Lesson 2. Lè m ap di leson 2, pa bliye pwononsyasyon mo sa se lesson 2. Se greetings. Repons ke mwen te bay avèk kesyon lè m t ap di how are you nan leson 1 an, ou menm ki pa t ko gade leson 1 an, ou ka toujou al gade l. How are you? Tout kesyon, tout fason m kapab di moun kijan w ye. Repons yo. Si m ap mande moun kijan w ye, fason ki fòmèl la, mwen di l how are you? Fason ki fòmèl la, mwen di how are you? Lè m ap mande moun kijan w ye, comment tu vas, comment vas-tu, mwen di how are you? Pou mwen reponn, mwen kapab di I am fine. I am fine. I am fine. I am se I, se I. Am se A M. Fine se F I N E. I am fine. M kapab toujou reponn mwen di I am okay. I am okay. I ki se I, am ki se A M, okay ki se O K. Aprè, m ka toujou reponn, mwen di I am chilling, I am fine, se je vais bien oubyen mwen byen, I am okay, se ça va oubyen sa va, lè m ap di sa an anglè. I am chilling. Si m ap di mwen poze m an anglè, m di w I am chilling. Hey, I am chilling. Yon moun di w how you doing oubyen l di w how are you, di I am chilling. Sa vle di mwen poze. I am, m eple l plizyè fwa deja. Chilling se C H I 2 L I N G. Ou menm ki branche radyo a k ap tande, ou menm k ap gade l, m panse w wè tout kijan mo yo ekri. I am so so. Si mwen ap di pa two byen, pa two mal, mwen di I am so so. I am so so, pa two byen, pa two mal. I am calm down. Toujou, sa siyifi mwen poze an anglè. Calm down se C A L M, down D O W N. I am doing fine. Si mwen ap di je vais bien, I am doing fine. Doing fine. Ok, pa bliye repons. Sa a se lè mwen t ap di yon moun how are you? Men, si yon moun pa two zanmi w, ou kapab di l, sa k pase? An anglè, m ap di sa k pase, what's up? Hey, what's up? What's up? Si m ap di yon moun sa k pase, kijan w ye? Li toujou siyifi sa, what's up? What se W H A T apostwòf S. What. Up se U P. M ka di moun sa what's new? What's new? Toujou siyifi sa k pase. What se W H A T apostwòf S. New N E W. What's new? Hey, what's new? M ka di what's poppin'? What's poppin'? What se W H A T apostwòf S, jan m te di l la, S. Poppin' se P O D P I N. Pa bliye mwen pa mete G ladan l, se paske se yon slang. Pa bliye abone w avèk chanèl sa a. Se te yon plezi pou mwen te pote leson anglè sa a pou nou. Abone, aktive ti klòch la.